Nou pral pale de Shabba avèk madanm li ki ta sanble la fon krazon kite sa apre ke Shabba fin dekouvri madanm li selon li menm nan pèlen. Ok, e jan n di w la, nou pral pale la de dosye Shabba avèk madanm li. Nou konnen madanm Shabba s on moun Shabba pa janm pè afiche l tout kote, Shabba pa janm pè fè lwanj pou madanm li, paske li menm li di w se madanm li, se pa vòlè l ap vòlè, se nòmal pou l afiche avèk madanm li. Ebyen, e kisa k pase sou entènèt la la? Gen madan Shabba sou kont Instagram li an, nou wè ki poste yon screenshot kote ke l ap chat avèk Shabba. Nan mesaj yo, nou te kapab wè yon tenis, yon foto tenis ki chire ladan l. Epi aprè sa, nou ta pral wè mesaj ke Shabba li menm te ekri avèk madanm li pou l te di konsa: Kontinye poste kaka w pou blaze m, pou wè sa k ap rive. M ap chire depi se bagay ki gen nan klozèt ou a. Panse se menm moun nan ki la chak kaka ou fè epi m ap bwè yo. Kòm se ou ki fè moun ap site non mwen mal, depi yo vin lakay la, mwen pa konn kote l sòti, ki kòb ki achte l, m ap chire yo lage nan poubèl. Ok, sa a se mesaj sa yo nou jwenn nan screenshot sa ke Madan Shabba poste, kote ke li fè nou wè se avèk Shabba ke li menm l ap chat. Ebyen la, Shabba li menm ta sanble gon jalouzi k ap kale mesye a, oubyen gen kontwòl ke li pa gen nan kay la, paske madanm nan s on moun ki renmen swag li. Ebyen, madanm nan te antre avèk yon tenis nan kay la, Shabba pa konnen ki orijin tenis sa, Shabba te oblije mete sizo oubyen jilèt oubyen kouto whatever sa li a nan tenis sa, li koupe l e se yon tenis tou nèf, yon tenis ki koute apeprè 600 dola ameriken. Shabba li menm pa tande li pa wè, li just kraze eskanp figi tenis la paske li pa konnen ki kote li sòti. Ebyen, bagay yo ta pral mache la, anpil pale anpil ap fèt, e gen voice note ki pran lari, kote ke Shabba fè konnen, e Shabba pale avèk madanm nan, li mande divòs, ok. Madanm nan tou te poste nan story IG li, fè konnen li bezwen avoka pou jere dosye divòs pou li, paske vrèman li pa deside kontinye avèk relasyon an. Shabba bò kote pa l, li moutre li prè pou l divòse, paske li p ap pran jan de bagay sa yo nan men madanm lan ankò, paske li menm li bouke, se madanm nan ki fè yon seri de moun ap pale lèd avèk li. Ok, ebyen, e gen Laplanta, Laplanta mezanmi, e sa fè kèk tan la nou pa tande pale de misye nan etchanmay la, ebyen Laplanta la ta pral frape Shabba sou Facebook, sou kont li an, kote ke Laplanta ta pral fè yon pòs pou l di, depi se ti mawozo ki gen degouden pou manje, ki al pran fanm ki twò eklere pou ou, se pou Jezi Kris frape w. Chèche mezi pye w Shabibi. Ok, sa a se pòs ke Laplanta li menm li fè pou l pale avèk frè an ki se Shabba, ki te ansyen mizisyen nan Djakout Number One, ki gen djaz pa l kounye a, ki rele Ekip. M panse la Shabba la e misye ta sanse pran 2 gwo kou la paske li fin divize avèk Djakout Number One ki se te djaz li kote li te alèz, epi kounye a pou l al divize avèk madanm li, yon madanm ke Shabba te renmen anpil, te toujou ap pale de li, ap fè djòlè pou madanm li. Kounye a la, ban m kite w menm fanatik di kisa w panse, èske nou dakò avèk jan Laplanta pale a? Èske Laplanta gen dwa kòmsi pou l vin fawouche Shabba la? Nou sonje kisa k te pase yon epòk kanaval ta pral sòti, kote ke rimè te sòti di ke foto Bobo madan Shabba te pran lari, ebyen Laplanta se sèl mèt ki t ap chofe dosye sa a sou entènèt la. Ebyen jodi a la, Laplanta refrape frè a ankò ki se Shabba aprè ke diskisyon sa a fin pete nan relasyon moun yo. Di kisa w panse ou menm fanatik nan kòmantè, èske nou panse Shabba te frekante yon fanm ki te twòp pou li? Èske nou panse Shabba pa t sipoze rive nan chire tenis paske li pa konnen ki bò tenis la soti? Oubyen èske Shabibi li menm li te gen rezon pou l fè tout sa?